Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jan n konnen n deja, se aktè pa nou an, reyalizatè pa nou an, Jeannot Jules, otreman Tonton Mirak de Grann Goch. Jodi a m vini pou m remèsye tout moun an jeneral k ap sipòte nou nan mouvman teyat lan, e moun ki deja abòne nan chanèl lan, moun ki pako tou, m swete w fè sa kounye a. Abòne pou ba nou plis fòs pou nou travay. E m santi m gen yon jwa chak jou, chak tan m wè yon grenn abòne moute nan chanèl la. Malgre nou poko rive anpil, men objektif la se 500 abòne. Nou gen yon feyton an kou n ap prepare, men nou bezwen 500 moun pou nou demare. Sa vle di ou menm k ap gade nou e ki pasyone de nou, k ap sèlman ba nou yon ti like, yon ti kòmantè epi abòne nan chanèl la. Envite tout zanmi w, fanmi w. Tout moun pwòch ou abòne nan chanèl la epi nap kontinye travay. Se te zanmi pa w, aktè pa w lan, reyalizatè pa w lan, Jeannot Jules. Bam! Bonjou bonswa tout moun, mwen salye nou yon fason distenge e jounen jodi a m vin la pou m remèsye tout moun ki deja abòne avèk chanèl youtube la e tout moun ki deja gade pataje videyo nou an, love la nan kè m men gwòsè l ye pou nou. E answit tout moun ki pako fè sa m ap envite nou ale swiv nou sou youtube jis ekri Jeannot Jules epi abòne. Deja m ap di tout fanatik mwen yo bòn ane 2019. Tchaw tchaw tout moun. Bonjou, bonswa, sa pa depan lè wap gad videyo a. Non pa m se Benson Louidor, otreman non atis la se Robè. E m kontan anpil dèske nou ankouraje m a chak fwa m lage yon videyo e moun lage yon bèl kòmantè anba l. E m di nou mèsi, mèsi anpil. E m di nou bòn ane 2019. Ou menm k ap bwè, pa kondwi. Paske nou konnen m renmen nou anpil. Paske a chak fwa m lage yon videyo nou ban m bèl love. Nou konnen m renmen nou anpil. M pap nou plis pawòl non. Baw Robè! Sa w gen la? Sa w gen la? Mesye, maten an m leve m jwenn 5 moun abòne nan chanèl la. Ah e sa fè kè w kontan konsa? Baz, chak jou Bondye mete, depi yon grenn moun abòne nan chanèl la, l fè kè m kontan. Ou gen rezon, ou gen rezon nèg. Gade, mwen m plis kontan pase w. Ou pa kontan pase m baz? Ou konn sa m pi kontan ankò? E lè m ba w yon ti like la. Ti like la. Nou pa janm konn di anyen la mesye, sa pa anyen. Mwen se kòmantè yo m renmen. Sitou menm menm, lè w di m, lè w fè m sa. Nou swete w bòn ane 2019!